Bonjou, bonswa. Kijan nou ye? Apre yon bon ti tan silans, jodi a nou retounen avèk anpil lanmou, avèk anpil rekonesans nan kè nou. Alò, nou konnen gen anpil moun ki t ap mande kote nou te pase. Jodi a gras ak Bondye men nou la ankò. Nou swete ke Bondye kontinye beni nou nan relasyon n ap mennen avèk li. Ke prezans li pa janm kite lavi nou. E ke li kontinye louvri pòt benediksyon sou tout chemen nou. Nan tout chemen nou yo. Nan rèv nou yo. Nan batay nou yo. Ke Bondye kontinye bay fòs, sajès ak viktwa. Pa janm dekouraje, paske menm lè bagay yo difisil, men Bondye toujou gen yon plan spesyal pou tout pitit li yo. Mèsi paske ou pa janm lage n. Ke lapè, lanmou ak favè Bondye toujou akonpanye nou chak jou. Mèsi, Bondye beni w.